pèp ayisyen. M ap salye nou e m ap prezante nou respè mwen. An prensip, m ap mande nou kouman nou ye. Mèzalò, mwen konnen trè byen ke nou pa anfòm, menm lè n ap aji tankou si nou anfòm. Si yo te kreye yon diksyonè pwoblèm, ou t ap jwenn foto Ayiti akote chak mo ki nan diksyonè sa a. Nou gen pwoblèm vre, men se pa nou menm ki pi move pèp sou tè sa a pou nou ta rete konsa epi nou vin koleksyone tout kalite vye pwoblèm ki egziste nan monn sa a. Pou nou pa rantre nan twòp detay, oligak eksteryè, oligak enteryè ak politisyen nou yo mete ansanm pou divize nou, gaye nou, epapiye nou e febli nou kòm yon nasyon o maksimòm pou retire yon mo nan bouch nou. Yo toujou ap fè nou konprann ke mo wi a se yon mo pozitif e mo non an li negatif. Men se lekontrè.